Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gad videyo a so. M vini ak yon videyo pou jodi a ki trè enteresan, guys. Ou konn rete a telefòn ou, sou WhatsApp ou, alèz ou ap ba tèt ou pwoblèm. Men jodi a m te chache solisyon an, so m vini ak solisyon an pou ou. Kijan w pral ka rezoud pwoblèm sa byen fasil. Menm si WhatsApp ou ta ale, menm si telefòn ou ta lanmò, li ta reset san ou pa konnen guys. Jodi a mwen pral montre w kijan w ap ka fè sa byen rapid. Ok guys, w ap ka fè sa byen rapid san pwoblèm, san ba tèt ou okenn pwoblèm. So m pral rezoud pwoblèm. M vini pou m rezoud pwoblèm ou jodi a ak videyo sa m pote pou ou. So m konnen w ap enterese de videyo a guys. E videyo sa ap enpòtan pou ou tou. Pou ou toujou gade l pa. Guys, jan w konnen l toujou ye deja, m toujou pran yon kout poz pou m di mèsi avèk chak grenn abòne ki toujou la, ki toujou gad videyo, ki pa neglije pataje ni videyo, pataje gad videyo a jiska lafen, ki kite yon kòmantè nan espas kòmantè a, m di nou mèsi anpil chak lè nou kite yon like, nou kite yon kòmantè nan espas kòmantè a pou mwen, vrèman fè pou m fè pi bèl videyo pou nou toujou guys. So, videyo sa ap trè enpòtan pou nou, pa neglije abòne. Pataje, moun ki poko abòne fè sa, pataje, like li epi pataje l avè yon lòt zanmi w pou l ka dekouvri ide sa guys. So, si w renmen ide a guys pa neglije kite yon epi m ap vini avèk yon lòt nouvo videyo pou ou ki ap pi bèl guys. So, nou pral antre nan videyo a, n fin dekouvri videyo sa guys. Baww! Ok, nou prale nan WhatsApp. Ok, kite WhatsApp la ouvè. Ok, lè WhatsApp la ouvè, guys, kòm pa gen anpil diskisyon anndan mwen menm. So, mwen prale, ou pral anwo isit, sou 3 ti pwen sa. So, ou wè konbyen m gen, m gen 3, 4 nimewo, epi yon diskisyon ki gen mesaj, guys. M pral sou 3 ti pwen anlè. Lè m rive la, m pral nan paramèt. Lè m rive nan paramèt, m pral klike sou diskisyon. Guys, lè w fin klike sou diskisyon an, lè w fin klike sou diskisyon an, epi w desann anba nèt, epi ou al klike sou sauvegarder discussion. Lè w fin klike sou sauvegarder, guys, epi w ap gade tout an resit. Kote sa la, epi kote yo di w sauvegarder a, guys, w ap klike ladan. Ap klike ladan la, guys, ou kòm pa t gen anpil sou mesaj, ou li gentan fin sovgade tout mesaj ou, guys. Li fin sovgade tout mesaj ou, li pral mande pou fè l chak jou. Men si sa pa vrèman enteresan, tan kòm pou fè l chak jou, men li ta mande pou fè l jodi a, tout mesaj ou ekri jodi a la pou sovgade l. Demen si Dye ve, pou sovgade l ankò. Sa pral kantite chak mesaj ou genyen. Guys, li pa pran anpil espas. Ok, li pa pran anpil espas, li prale sou memwa, sou kat memwa ou genyen. Si ou pa gen kat memwa, li prale sou memwa telefòn nan dirèkteman. Yon kote pou l estoke. Menm nenpòt lè telefòn ou ta pèdi, telefòn ou ta gen nenpòt pwoblèm, guys, w ap ka rekipere tout mesaj ki enpòtan pou ou. M konnen gen moun ki gen ti mesaj ki enpòtan vrèman yo pa ta renmen pèdi. W ap ka rekipere tout mesaj sa yo byen alèz. Ok guys, m pral montre w kijan pou fè sa, pou w pa nan estoke chak jou, l ap fasilite pou l estoke tout pou kont li. Ok guys, ou pral desann anba isit. Lè w rive la, li pral di w sauvegarder dans Google. Ok, w ap klike la. Epi lè w rive la, w ap klike, lè w rive la, w ap klike mete sou. Lè w rive nan pati sa, w ap, pou m pa konn sou ki lang pa w la ye. Ok. Ok, ou mete l la. Ok, lè w fin mete l la, guys, li pral mande w yon kont, yon kont Gmail. Kont Gmail, yon kont Gmail, guys. So, mwen, m ap pran kont Gmail. Ok, pran ti pasyans, guys. Kont Gmail la ap mache. Ok, kont Gmail la ok, guys. Kounye a m ka retounen. Kont Gmail la fin ok. Gmail la fin ok. Guys, pral montre w kijan w ap fè sa byen rapid, ok. M ap retounen. M ap retounen nèt. Lè m fin tounen nèt, guys. M pral montre w kijan w ap fè sa, ok. M pral siprime WhatsApp la. WhatsApp la pa banm chans pou m siprime la. M pral siprime WhatsApp la byen rapid pou w ka wè. M al dezenstale WhatsApp la, guys. Ok guys, men WhatsApp la. Ok. M dezenstale. Ok. M dezenstale WhatsApp la. Ok, rapidman, m pral ankò. Nou prale sou fichye. Rive sou fichye a. M pral chache WhatsApp. Ok, mwen m klike sou WhatsApp la. Tande guys, bon ti pasyans. Jwenn WhatsApp la. Tande guys, bon ti pasyans. Tou m pa jwenn WhatsApp la la. Ok, m pral download li, pa pran anpil tan. M prale sou Ok. M pral download WhatsApp sa. Pa bezwen pèdi tan, li pa pran twòp tan guys. Li pa pran anpil tan. Pran ti pasyans guys. Se konsa w ap ka sovgade tout mesaj ou genyen yo san pwoblèm. Menm si telefòn ou ta rive gen yon pwoblèm, ou pa pran tèt, ou pa fè tèt ou chaje poutèt ou gen yon mesaj ki te enpòtan pou ou. Ou pap ka jwenn li guys. Ou pap kapab resevwa tout lòt, tout mesaj ou nòmalman. W ap ka rejwenn tout mesaj ou yo guys san pwoblèm. Donk l ap pran yon ti tan pou l download. Ok guys, li fini, l ap pran yon ti tan pou l download. L ap pran yon ti tan pou l fin load, ou konnen nenpòt aplikasyon ap bay, kan fin bay, li pran yon ti tan. Guys. Ok. La, lè l fin bay, l ap la, l ap make ouvri. Si se pa selon nan ki lang telefòn nou ye. Guys, si an anglè, l ap make open. N ap tann. Tann li fin bagay, l ap load. Yo guys, pa neglije pase nan kòmantè guys, ok? Nou prale la. Nou pral anba isit, ok? Li mande m nimewo, li mande m nimewo. Ok guys. N ap met nimewo a. Ok, ou fini met nimewo a, ale nan suivant. Ok, m kontinye. Ok guys, lè m fin otorize l, n ap pran ti pasyans pou li, pou l fin bay. Ok, lè w fin otorize l, ok la, li mande kisa w ap fè, èske w ap inyore oubyen w ap restore. Bon, mwen menm m bezwen ke m ap restore. Ok, m ap restore l guys. So guys, byen rapid, pa t gen anpil mesaj. Tout bagay ok guys. Ok, m te gen 88. M te gen 88 mesaj guys. M pral retounen pou wè guys. Byen rapid, ok, m fè suivant. Ok guys, tout bagay mwen ok. So li bezwen met yon bagay la guys. So met yon bagay la. Ok guys, ok, tout bagay fin ok guys, ou resevwa, ap resevwa tout mesaj yo nòmalman guys. Yo, se yon bèl bagay. Ok guys, pa neglije ankouraje, pataje videyo a pou mwen, pataje, kòmante guys. Pataje videyo a, kòmante. Pataje, kòmante epi like guys. Ok, wè guys, mwen jwenn tout sa k te sou li yo nòmalman guys. E kòmsi yon WhatsApp ki te toujou la guys. So e konsa w ap ka fè pou telefòn ou an tou si bagay telefòn ou ta bay guys. So se ti videyo sa m te pote pou ou guys. Si w pa t ko kòmante, ou potko abòne, pa bliye fè sa guys. Pase kite yon kòmantè, kite yon abòne guys nan espas kòmantè. So n ap kwaze avè m nan yon lòt videyo ankò. Bye, à la prochaine.